E quien llamó fue Sara. Sara Gassan. Wi. Sara Gassan. Wi. El número que llamaron. Kou a poko, genlè kou a poko fin koupe. El número de quien llamaron. Sa e, sa e, sa e koupe l ta koupe kou a. Aló. Ebyen, fò m gen anbilans la avan, fò m gen anbilans la avan. Sí, lo que pasa es que ese fue el señor que se cortó la garganta. La emergencia que le estaban llamando. Anbilans la poko janm vini, non. Pero que en qué tiempo vienen. Que no quieren decir. 50èm mesaj. M pa konn rekonèt moun nan, ni m pa konn w ni an nwa, ni an pen, ni an pent, ni an penti. Claudy Gassant. Si gen moun ki rekonèt moun sa ki rele Claudy Gassant, Bondye mande pou w repanti. E si w pa repanti, li p ap bon pou ou. Nou pa rekonèt ou bò isi a, nou pa konn kiyès ou ye. Men Bondye konn kiyès ou ye. Li mande pou w repanti. Li bay non w ak tout sinyati w, sa vle di li rekonèt ou. Trè byen. Claudy Gassant. Li p ap bon pou ou. Yahweh fè nou konnen poukisa se konsa li fè bagay yo. Lè l di poukisa l fè bagay yo konsa, n ap mande ki bagay? Ki bagay li fè konsa a?